Bonjou, bonswa tout moun. M vle kòmanse pou m di nou mèsi, nou tout ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki fè de jou an jou kominote an ap grandi. E kòm nou konnen l deja, mwen se Ayizan, pwomotè chanèl Ayikilti Fanm Ayiti an. E m resevwa anpil mesaj ki ap mande m pou m esplike pwosesis konpòs natirèl la. E genyen nan nou tou ki fè m konnen ke nou pa kwè ke rezilta ke m jwenn nan jaden an, se konpòs natirèl ke mwen menm mwen itilize. Jodi a, m deside pou m fè yon videyo ki ka adrese tou lè de pwoblèm sa yo, tou lè de tip de mesaj sa yo ke m ap resevwa yo. Pou nou menm ki kwè, n ap wè kijan pwosesis lan ye. Pou sa k pa kwè yo tou, n ap wè kijan pwosesis lan ye. E malgre lakay mwen, nou eseye pou nou fè konpòs entansyonèlman, men de tanzantan, gen kèk ti derapaj ki fèt epi gen kèk bagay ki ateri nan fatra ke n ap jete yo, sa ke n pa vle kenbe yo. E pou rezon sa a, m deside itilize chans sa ke m genyen an pou m ka montre nou kijan ke m fè jan de bagay sa yo. Ok, nòmalman, nou wè gon seri de moun ki edit videyo, ki fè yon seri de bagay. Chanèl sa pa pou sa. M pa gen jan de talan sa, m pa enterese nan fè jan de bagay sa yo. Evantyèlman nan fiti lan, lè m gen plis tan, e m a travay sou sa, m a aprann li, m a fè l. Men pou nou menm ki bezwen wè bagay yo jan yo ye an, chanèl sa se pou nou egzakteman ke li ye, paske se sa n ap gen pou n fè. Sa se yon fatra ki te anndan lakay la, ke n ap jete. E lè m gade, m wè gen kèk grenn fig mi, po fig mi ki la. So, m di, a, yon bagay konsa, nou pa ka gen plis bagay ladan l. E jan m te panse an vre, lè n ap gade ti bokit sa, se tout bagay ke m retire nan sachè fatra sa. Epi, ou wè, m separe fatra, e bagay sa yo, ki se, m rele yo lò, ki pral ede nou fè konpòs la. W ap gade, w ap wè, zo, bagay vyann, e po kawòt, zonyon, grenn diri, e chou, yon pakèt bèl bagay ladan l. Sa, jan de konpòs sa yo, m fè diferan tip de konpòs, men jodi a m ap pale nou de sa sèlman. Ki melanje avèk tout bagay sa yo, yo gen itilite yo. E ou mete yo nan diferan tip de plantasyon ke w ap fè. Jan de konpòs sa mwen, sa yo mwen menm, lè m mete l nan jan de nan bokit sa. Dabitid, m fin fè bokit lan, m ap pran l, m ap transfere l nan yon lòt kontenè ke m pral montre nou. Ban m yon minit. Ok. Se la m mete jan de konpòs sa yo. Ok. E lè nou gade anba nèt, w ap wè gen zo, yon seri de bagay, apre sa yo vin tou nwa. M pa kouvri l, m kite l ekspoze a solèy la. Ok. Ou wè? Ou wè zo yo? Po bannann poze, po bagay konsa. E nòmalman, natirèlman, w ap wè jan de bagay sa yo. Pase kèk fwa m konn pran yon ti kras tè, m vide sou yo, ki pou pèmèt mouch pa jwenn twòp kote pou yo vin repoze. Epi gon bagay ki rele butterfly larvae. Yo menm se yon tip de mouch ki vini, ki poze epi ki ponn ze. Jan n ap gade la a, nou wè yon pakèt bann mouch. E talè an te gen mouch ki rele butterfly larvae an, ki vini, ki ap poze sou sa yo. Lè jan de mouch sa yo vini, yo ponn ze yo la, se sa ki pral fè w wè lè sa a dekonpoze, ou wè yon pakèt bann vè ki ladan l. E gen yon seri de moun, si m te gen poul, nou konn gade poul lòt, nan lòt lakou an, men nan lakou sa, si m te gen poul, m t ap fouye yon tou, epi m lage yo. Lè yo dekonpoze, yo fè bann vè an, epi m t ap debare espas kote m fouye tou an, epi m lage poul yo. Poul yo, yo menm yo t ap chèche vè yo manje, ki ka sibvansyone kantite oswa ki ka adisyone valè nitritif yo. Ou konprann? E ki pèmèt ou depanse mwens kòb nan achte manje pou gade poul. Nou konnen deja, si w ap swiv chanèl sa a anpil tan, nou konnen mwen menm, mwen pa konseye okenn moun fè okenn bagay pou pi vit, ki pral gen konsekans sou sante w demen si Dye ve. E mwen menm pèsonèlman, mwen pratike ni elvaj, ni agrikilti 100% bio. Ok? Se pou sa ke, se pou sa w wè ke m chita la jodi a devan yon bokit bay po manje, rès manje. Moun ki pa konprann li ka konsidere m tankou yon moun fou. Pandansetan, se pa sa l ye. Se sa ki pral jwe yon wòl enpòtan nan pèmèt mwen pou m fè jaden, tankou jaden sa w ap gade la. Ok? Li pral jwe yon wòl enpòtan pou fè bagay tankou kalalou m grandi byen bèl jan w wè y ap grandi an la. Kann mwen ap grandi byen bèl jan w wè y ap grandi an la. Epi w wè gen patat atè an la dèyè an, pye pwa kongo m, tout bagay sa yo. Ou wè ki pèmèt ke y ap grandi byen bèl jan w wè yo ye la. Se jan de konpòs sa. Moun ki pa fè konpòs natirèl oswa òganik lan, l ap al achte yon seri de pwodui òganik, chimik, kote l ap vini, l ap flite, l ap al achte yon seri de konpòs chimik, l ap vini, l ap vin aplike lan jaden l pou ba l yon seri de fwi ki byen epi ki pou pwoteje sa ke l plante yo kont ensèk ki ka detwi yo. Lè w gade jaden sa a ke m te plante sèlman pou m te ka jwenn grenn pwa, ok, pou m te ka jwenn grenn pwa, pou m ka al fè yon pi gwo jaden, dakò, w ap wè jan fèy yo, lè yo bon, jan fèy yo vini an, w ap wè se yon bagay ki tipikman òganik si w konnen, si w gen bon konesans lan jan de bagay sa yo. W ap wè anba, anba yo, se toujou kokoye, tout bagay ki manje, pay, bagay sa yo ke m lage anba l. E w ap gade, w ap vini la, w ap gade ke mwen menm mwen gon sachè, mwen gon sachè ki gen sèlman bagay rès, bagay tankou po manje ki pa melanje avèk manje, rès manje kizin, ki se yon konpòs ki diferan de sa ke w wè m ap fè la a. Se bagay sa yo m jis mete l la, m kite l, l ap dekonpoze, solèy la ap fè travay li, epi m pral mete dèyè bannann nan la. Ok, si w gade bannann mwen yo, sa se yon ti jenn ti pye bannann, w ap wè l ap byen grandi. M pa flite okenn bagay, m pa mete okenn bagay chimik ladan l. M pral montre w yon lòt pye bannann. W ap gade pye bannann sa, pa vre? Ou wè se diferan de lòt sa ke m montre w lan. Se menm jan an. M leve, m plante epi m leve tout, ou wè. Tout sa yo se angrè ki prale dirèkteman dèyè pye bannann sa. Kounye a y ap seche, ou wè. M montre w. Ou wè, y ap seche. Menm bagay la. Menm bagay la avèk sa ke m sot montre w talè a. Si nou ale pi, ou wè, menm bagay la. Y ap dekonpoze, apre sa, m ap netwaye dèyè pye bannann nan epi m aplike l. Tout bagay ki nan jaden m, tout bagay nèt. Jan m pran swen yo, se yon fason òganik. Nan kòmansman videyo a, m sot montre w kann yo. Ok, w ap gade sa ki dèyè kann nan. Se kisa l ye? Ok. Se kisa yo ye? Se yon pye bwa m te koupe. M te gen yon nèg ki vin rès twon an, yo rele l, ki se bout anba pyebwa a ki plen rasin nan, ki di, m pa t ka retire l nan tè an, m peye yon nèg ki pou vin graje l. Epi lè l fin graje l, e ki ban m sa, e se bagay sa yo ke m prezève, epi pou m mete angrè, ou wè m te moutre w lan bagay ble an, m melanje l ansanm avèk sa, m mete l dèyè kann yo. Ok, èske w wè kijan yo ap bagay? M pral moutre nou yon pi gwo touf kann ke m genyen e devan lakay la. Anvan m moutre nou sa, m ap moutre nou pye kachiman m ke fredi an, pou nou menm ki konn gade videyo m yo, te touye nèt, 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 nèt. Men kounya la, men li. Se avèk jan de angrè sa yo ke m fè an, ki fè m arive fè jan de bagay sa yo. Wè, men kote m te koupe l. Men kote m te koupe l. Apre sa, li pete lòt branch. M pral moutre nou lòt touf kann ki devan kay la. Ok. Wè touf kann sa? Wè kijan l byen bèl? E, wè. On bèl touf kann sa w wè. Mouton anba l. Ann gad anba l. Se kisa w ap jwenn anba l? Se lè m t ap koupe kann ki te la deja yo. M konsève pay kann yo, ou wè, ki sèch. Epi, menm rejeton e bagay bwa yo te graje pou mwen an, m mete l la, ansanm avèk konpos ke m te fè. Men konpos ke m mete la a, li pa t gen okenn manje ki soti nan kwizin nan. Oke? Li pa t gen okenn manje ki sot nan kwizin. Se konpos ke m te fè ansanm avèk lè m koupe zèb sa a. Tankou w wè wotè zèb sa a ye a, m pral gen pou m koupe l. Lè m koupe zèb sa a, kisa m fè? L ap tou frèch, epi m pran l, m mete l yon kote konsa. Wè, epi li vin dekonpoze. Wè. Lè l dekonpoze, m pran l, m melanje l ansanm avèk twalèt bèt. Ok. Twalèt bèt. E pay. E ou jwenn anba bagay sa yo. Epi yon ti tè. Ok. Melanje yo konsa. Epi m pran lan sa. Pase nou toujou, nou pa achte vyann nan store vrèman vre. Nou toujou achte bèt yo, nou touye yo pou nou ka garanti ke nou p ap manje vyann ki prezève ansanm avèk pwodui chimik. Epi n pran sa yo, se sa ke m te mete dèyè kann nan. Se jan de bagay sa yo ke nou fè pou nou asire nou ke tout sa k plante nan lakou lakay nou, kit se te anana, ok, kit se anana, w ap wè se fèy bwa epi zèb avèk tè ki anba l, ki ban nou bèl anana sa yo. Ou konprann? Sa se rezilta nou. Ok. Rezilta nou. Lan jan de bagay sa yo lè w ap fè yo, ou bezwen moun tankou manman m, moun tankou pè w, ki toujou ap fè konpos epi rele m vin pran, oswa ki pou, ki pote pou mwen. Ou p ap sèlman ka fè tout bagay sa yo de sa k ap sot lakay ou sèlman, byen ke m konn fè sa, paske nou menm, jan m di w lan, n achte tout fwi nou pa kantite. N achte tout fwi nou pa kantite, epi nou chèche yon mwayen pou nou prezève tout po manje, tout rès manje ke nou itilize anndan lakay nou pou nou ka fè konpòs. Ok? Ap gen yon lòt videyo. E kòm ou ka wè sa a konsa, depi ou wè gon kote se sèlman po fig mi ki la. Ap gen yon lòt videyo k ap vini sou sa. Sa se yon tip de ensektisid ke m pral fè ansanm avèk li. 100% bio. Ok? M ap fè yon lòt videyo sou sa, se yon videyo apa, w a gade l pou w ka asire w ke lè w plante bagay tankou kalalou, espesyalman nan moman sa, nou nan mwa jen, nou pral antre nan mwa jiyè, epi nan mwa jen nou plante pwa sa yo, epi pou w wè ke pwa a mi konsa, bèt pa gate l nan men nou, se akoz de enplimantasyon angrè oswa ensektisid 100% bio ki fè ke w ka wè plant nou yo bèl jan w wè yo bèl la. Si w vle aprann jan de bagay sa yo, se pou sa chanèl lan la, abòne ansanm avèk nou. Renmen videyo yo, kòmante, poze kesyon, pa voye mesaj mezanmi. Kòmante pito, menm si mwen menm m pa ta wè l atan, gen moun ki sou chanèl lan, byen ke y ap swiv la pou yo aprann, men ki gentan konnen k ap ka gentan ede w reponn yon seri de kesyon ke w genyen. M pa tcheke mesaj mwen souvan, lè w ap voye mesaj lan, li pa ni ede w, ni ede m. Fè kòmantè an, abòne a chanèl lan, separe l, voye l bay lòt moun ki renmen plante menm jan ansanm avèk nou, konsa kominote nou ap kontinye grandi. Se te yon plezi pou m gen w la ansanm avè m. Ankò, mwen se Ayizan, pwomotè chanèl Ayikilti Fanm Ayiti a. W ap jwenn mwen sou TikTok nan sou non Ayizan Pwomotè Ayikilti. E non m sa sou TikTok. Swiv mwen. Ann grandi ansanm. Kite kritik, kòmantè, mo ankourajman, nenpòt sa w ta vle. M pa ka tann pou m li yo. Pase yon bon jounen. Babay.